prèske fin depanse tout ti kòb ou nan Facebook Ad, Google Ads, epi anpil trafik sou store la, men malerezman okenn òdè pa fèt. M konnen ke sa fristran anpil, paske mwen menm pèsonèlman m te nan jan de sitiyasyon sa. Ebyen, rale ti chèz ba w chita. Jodi a la m pote 3 tip de bagay ki ta koz anpil trafik ap pase sou store la, men pèsonn pa deside achte. E si toutfwa ou pa jwenn jan de videyo sa yo de mwen menm ankò, se paske siman ou pa janm deside swiv paj la. E m ap repete l, m p ap janm sispann vin avèk jan de videyo sa yo k ap pèmèt ou kreye store nan fason trè pwofesyonèl pou jere tout erè de baz ke mwen menm m te konn ap fè jiskaske m ka rive fè diferans lan kounye a. E m pote tout ti detay sa yo pou ou. So asire w ke w swiv paj la. E san n pa rantre nan twòp detay, men twazyèm eleman ke w ta sipoze asire w ke w jere nan store la avan menm ke w panse a kòmanse a peye ads pou li. Nou genyen reviews. M pa konn pou ou, men pou mwen menm pèsonèlman, si m ta deside achte nenpòt sa l ta ye sou entènèt la, avan menm ke m kòmanse nan rantre kat de kredi m, m t ap kòmanse al analize pwodui sa. Apre sa, m t ap desann m al gade deskripsyon an. Apre sa, m t ap rive pi ba m al gade kisa lòt moun ki achte l deja di l. E avantaj nou genyen nan dropshipping, menm si w ta fèk kòmanse, premye pwodui ke w mete sou store a, gen fason posib pou ta mete reviews nan pwodui sa a. Pèsonn p ap konnen, e se sekrè pa nou sa ye. Sa se yonn nan eleman kle ki ka fè pwodui w la, lè moun rive sou li, yo deside achte l, paske moun renmen achte oubyen renmen fè nenpòt sa li ye a, pa rapò avèk sa y ap wè de lòt moun ki fè eksperyans lan deja. So li krisyal anpil pou ta asire w ke pwodui w pral pwomot la, ou gen review sou li, e se review ki pozitif. Dezyèm eleman ki ka koz anpil moun ap vizite store la, men pèsonn pa deside achte, se nivo pwofesyonalism ki regle sou store la. Yonn nan erè komen ke m toujou detekte lakay moun k ap lanse dropshipping pou premye fwa yo, enkli mwen menm lè m t ap fèk kòmanse, se ke m toujou ap panse nan fason design egzajere. M toujou ap panse pou m fè bagay yo pi bèl ke posib, ki pa t janm egziste. M toujou ap panse nan yon store pou m mete tout bagay posib, menm jan avèk Amazon. Depi moun nan vini, l jwenn tout bagay la nèt. Ebyen non, sa pa fonksyone konsa. E m vle w konnen, gon kòd a respekte quand il s'agit pou kreye store pwofesyonèlman palan. Epi grenn bagay m vle w toujou met nan tèt ou, ou pa bezwen mete w nan pozisyon pou w ap reenvante bagay ki pa t envante deja, oubyen pou w ap fè yon bagay tou nouvo. Nan mond sa n ap viv la la, tout sa k ap fèt yo fèt deja. Ou just refè yo nan fason ki pwòp a ou menm. Ann pran yonn nan pi gwo egzanp ke nou genyen e nou konnen jouska jenerasyon sa a, yon konpayi ki egziste depi plis ke 50 an deja. N ap pale de konpayi tout mond lan konnen, Nike. Ou pa t ap panse ke m te ka vini ansanm avèk egzanp sa a? Ebyen, al fè yon koudèy, dayè Nike piblik pou tout moun. Al gade pou wè, pou yon ti egzanp. Jan m di w la, ou pa bezwen reenvante anyen ki pa t egziste deja. Si Nike ka nan biznis plis ke 50 an, yo gen yon rezon dèyè l. E si w aprann, si w gade, yo pa sere anyen, tout bagay la deja. Si w aprann nan fason ke yo jere store yo, petèt w ap ka jere store la nan menm fason an e w ap fè menm enpak la. Avan menm ke m fè plas a eleman nimewo 1 an, m tyen a remèsye w paske w swiv videyo a de kòmansman jiska nivo sa a. E pou sa, ou wè ti tablèt sa a ki nan men m nan, se ladan m mete tout rechèch, tout eksperyans mwen, m regwoupe tout anndan ti tablèt sa a. E paske w swiv videyo a jiska lafen, m ap ba w yon opòtinite pou w ka genyen dokiman sa a ke m genyen nan men m aktyèlman la. M pa mande w fè anpil. Dokiman ap vin jwenn ou gratis ti cheri nan inbox ou. Sèlman sa m ap bezwen nan men w, asire ke premyeman, ou swiv mwen, dezyèmman, ou like videyo sa, apre sa ou kite yon kòmantè ki di dokiman, jan w wè l parèt la. Mwen menm pèsonèlman, m ap anchaje ke m voye dokiman sa pou ou, jan m genyen l la, avèk tout rechèch, tout detay, tout pwen ke w ka amelyore store la. E pou n fè plas avèk eleman nimewo 1 an ki pral fè store la fè diferans lan antre tout store ki genyen yo k ap fè menm erè sa a, nou genyen vitès store a. Sa vle di konbyen tan yon paj sou store la pran anvan l resi load, anvan l resi bay enfòmasyon ke moun nan klike pou l wè a. Petèt se yon bagay ke w pa ta menm imajine. Sa a se yon eleman kle, se yon eleman ki trè enpòtan. Si m ta ba w egzanp trè senp, eseye ale sou nenpòt sit. Si w klike yon fwa, de fwa, 3 fwa. E menm si entènèt ou ta rapid, entènèt ou ta pa rapid, depi sit la rapid, otomatikman l ap fè diferans lan. E si se sit pa w la ki koz ke moun yo ap pèdi tan, dayè nou wè kòman l ye nan jenerasyon sa a deja. Depi moun yo ap scroll, ap scroll, ap scroll, gon ti pwoblèm, li prèske fou. Donk se menm bagay la ki pase. Depi store la, li pran anpil tan pou l load, otomatikman ou pral pèdi kliyan sa paske l pap rete pou l pèdi tan pou l tann paj la monte pou l klike pou l achte sa l ap achte a. Li pap menm arive nan mete pwodui a nan kat li paske li deja pran twòp tan. E nan dokiman sa a ki nan men m nan ke m di ke m ap voye pou ou a, m vle w konnen ke Daprè Shopify, yonn nan pi gwo platfòm ke nou genyen pou store online, yon store ke yon paj ladann pran antre 1 segonn jiska 2.5 segonn, sa son store nòmal, son store ki ok. E w ap wè nan Shopify, lè w al klike sou store la, y ap di w li nan eta good. E si toutfwa paj sa a ta pase de 2.5 jiska 4 segonn anvan l resi moute yon paj, y ap pral di w, gon bagay ki pa nòmal, degaje w aranje l, store la pa nan lis store ki nòmal yo. L ap pral ba w yon ti koulè jòn, ki vle di yon pakèt bagay pou ta rezoud. E si ta pa malè, paj sa pran plis ke 4 segonn pou l ta load yon paj sou sit ou an, ou mèt kwè m ou gon store ki paralize nan men w konplètman. Sa trè enpòtan. Petèt nou pa prete atansyon ansanm avè l. Enben, sa a se yonn nan eleman kle, yonn nan eleman krisyal ki ka koz w ap pede peye ads, w ap pede pwomote pwodui w. Lè moun moute sou sit ou, yo pa fè okenn acha paske store a pran twòp tan pou l load e moun nan pèdi pasyans, l al yon lòt kote. Pa bliye pataje ti videyo sa a epi voye l avèk nenpòt moun ke ou konnen ki gen store oubyen ki pral gen store, panse a gen store, e si toutfwa moun sa a ta bloke, l ta bezwen asistans mwen dirèkteman, pa ezite kontakte m sou nenpòt nan rezo sa yo, oubyen ou ka rele m dirèk oubyen ekri m sou WhatsApp dirèkteman sou 203 704 22 46, m ap toujou la dèyè telefòn nan ap ret tann ou. Konesans yo la, tout bagay yo nan tablèt mwen e m ap deside pataje dokiman yo ansanm avèk nou ti kal pa ti kal. Asire w ke w swiv mwen pou w pa rate anyen. Ale, n ap kwaze nan lòt videyo.